Mango sa si pase sitwon. Frè. Epi, li parèt pòt yon bagay ki dous wi. Granmaten sa moun ap anmède m wi. Bonjou Tom. Li la wi. Pase m li. Tom vle pale avè w. Kouman w leve maten an? Gras a Dye m leve byen wi cheri, m leve byen maten an. Se yon ti rimatis ki t ap sakaje mwen, men m sispèk se vantilatè a ki fè m sa. Ou konnen l te fè cho anpil yè swa a. M byen, m byen, m byen leve cheri, m byen leve. E ou menm, kijan w leve maten an? M byen tou wi mwen menm, m byen wi. Ok, okontrè men machin nan k ap ban m pwoblèm. Se nan yon garaj mwen ye la a wi m vin bay pase men ladan li. Ton malè, mwen m konnen w te vann zo bouke chen sa wi, machin sa ap woule toujou? Vann machin menm manman. E menm si m ta achte yon machin nèf, m p ap vann machin sa a non. Paske se youn nan pi gwo kado w ban mwen apre lavi. That's sweet, that's sweet pitit gason mwen. E sa fè m renmen e vre ou ban m gou pou m ba w afè mwen. Ou pa tankou yon seri de moun engra k ap pede pran lanmò, pran lanmò, pran lanmò. Yo pa janm di w anyen. Hein? Jan m tande vwa w ye maten an la, ou rasire m wi. Paske madan Andre te di mwen ke tansyon w te moute lan koze bagay Betty sa. Non, ou konnen vye po manman w di. Hein? Se pa pou Betty m pral fè bèk atè non cheri. Ou fè kè m kontan jan w pale a. Gade non, Ton Malè, m pa renmen ap use telefòn malerèz la konsa. Lè w kontan, se pou w vin chache mwen pou mennen mwen al achte yon telefòn selilè. Lè m bezwen pale avèk ou, pou m gen privacy mwen. Ah, manman, m ap jis achte yon telefòn pou ou lè m ap vini. Non, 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 non. Non, se mwen k pou al achte telefòn mwen. Dayè, se pou vin chache m tou m al flannen depi m vini m pa janm fon pa, se rete anndan yon kay. Se pou mennen m sòti, pou n al m al omwen m al yon ti sinema ton malè. Ou pa ka mete m anndan yon kay tankou yon kabann, m abiye m pa janm sòti. Depi avan goudou goudou, tout sinema, sal sinema nèt fèmen nan peyi a wi. Sa w pe di m la ton malè? Ki fè pa rete yon sal sinema pou moun al sinema Pòtoprens? Se tout bon madan André. Bagay sa yo nan Pòtoprens. Ala de koze mezanmi. Kounye a la sa ti jèn yo jwenn la pou yo socialize. Antouka manman, m ap al chache yon bèl ti restoran pou mennen w al manje. Gras a Dye, nou gen sa toujou. M pral pale ak bòs la pou m konnen nan ki pwen machin nan ye. Oke? Mwah! Bizou! Oke cheri, enben ale non. I love you too. Bon, ki fè madan André? Bon, m sonje lè m te jèn, se nan sinema pou rankontre ti zanmi w, ti jèn parèy ou. Pa t gen lòt pwogram non, pou kounye a pa gen yon sal sinema nan Pòtoprens. Mwen tou, lè m te jèn se sa m te konnen. Kounye a lò, se yon lòt kesyon de ti sourit, bon dègèt, Pandje, se sa k ap fè it kounye a. Ki kote w jwenn ak tout pawòl sa yo, ti sourit, bòdègrèp, e le pandye? Gon koze m ap di w la wi manmi Prela. Lè w rive nan pwogram sa, jenn fi a jenn gason, ti medam sa yo se leve rad yo wotè tèt yo, brase senti yo, sant bòz fè kenken. Rete. Kijan w fè konn tout koze sa yo? O o! E pa Octavio k soti la answa? Lè m al chache l, m pa janm jwenn li. S on ti jenòm sou katye a ki mennen m al gade nan ki pwogram Octavio ye. Lè m rive, o o! M jwenn Octavio tache nan posteryè yon ti dam. Rete! O o! Octavio wi. Bon, m pral fè w wè si m ba w manti. Hihi! Bon, tande non André, ki fè ou lan, ou konn danse kolangrèt la tou? Ye bòlègèt. Epi se pa yon dans li ye non, se yon atis ki vin ap bay sa. Vini manmi Prela, vin wè bèl mèvèy. Oh janm renmen wè bèl mèvèy. Yo ou frekan, ou se louko kounya. Ale non, lage pou li nan. Mizik ki alamòd la, dans ki alamòd kounya. A m'en André pa gen mizik. Oh oh, fè mizik la nan tèt ou. Men kijan ou fèl. Mezanmi gadon koze. Apa se tout sa k pa bon lòt peyi, nou vin avèk li ann Ayiti, Octavio, ou konn danse fòlklò? Ah, manmi Prela, se bagay ti jenn sa ye wi, se konsa pou nou pran ti feeling nou. Ou konn si n te jwenn pi bon egzanp nou t ap trip on lòt jan e chak epòk gen dans pa yo. Wi, ou gen rezon, Octavio. Pase m sonje lè m te jenn, nan ane pase yo, ane 70 yo, te gen plizyè kategori dans ki te konn danse, jèn yo te konn pran plezi yo, konn trip jan w di a. Yon bon jou, m ap pran yon kasèt videyo pou m moutre w kijan jèn yo te konn trip. O, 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 m ap kontan manmi Prela. E Octavio, m ap di w yon bagay. Ou wè vye dans e lougawou chanprèl ou rele bòdègyèt w ap danse nan vye kay mwen an. M ta swete lè m voye w lekòl, pou w chonje leson menm jan w chonje avèk, ou sonje vye dans sa yo. Pase dans lougawou sa mwen menm, lè m te jèn, yo pa t konn danse nan figi moun. Ok manmi Prela, ou fin pale. M pral lekòl. Kerry papa, fanm sa bòdè, se yon gladyatè li ye wi. Misye gen rezon. Si m te ou, m t ap file manchèt mwen de bò avan m atake. Kounye a w ap pale avè m. Kalo konnen ti bagay sa yo m ka jere yo. Se pa de sa m ap pale w Kerry monchè a. Enben, presize panse w papi. De kisa w ap pale? Monchè Kerry tande byen. Ou wè fanm sa l pa tcheke ak blòdè. Ok. Dayè m konn ansyen mennaj fanm nan. Daprè mwen w panse tout ti aparans kòmsi w ap fè la sa pral fè fanm nan mache? Yo, ou konn ti chante sa menn. Pito m moute anwo m al mare w. Yo Kerry menn, ki lè w sispann pran pawòl nan chante moun pou di fanm? Ou pa sonje yon fòmil k ap genyen menn. Avanyè m lage yon chèb kalèb sou yon bebe. An, e pa mizik Aïcha? M gad manmzèl dwat nan je, epi tou m di l, je t'offrirai des perles, des bijoux et de l'or autour de ton cou. Li vin mi tankou tomat filoche. Kerry, monchè, ou bèdè chache orijinalite w tande papa, si w bezwen bon sou fanm sa. Dòf, misye pa konprann anyen nan sa k rele Kerry a. Men papi, e sa k orijinalite a wi. Monchè, Kerry, ou bon pou pri a papa. Ou bon pou pri a wi. Men, men, ou konn kiyès k ap rele m la? Pa di men gladyatè a wi. El menm! Bon, m poko ka pran apèl la. Ban m kite l sone toujou. E san ale. Fi a, fi a, fi a sal vye moumoum nan. Men gad yon moumoum si renmen. Madan Andre, ou panse kach sa yo pe sòti? Wi, l ap sòti, se bètrav li ye. Wè jan fi a, ou te wè jan fi a manke, kòmsi chavire bagay yo sot nan, menm kou m manke pran. Si m pa gen fanm nan fanm mwen, Dezimèn lage tout je a sou mwen. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa, paske m rete kwè depi l lave l ap sòti. Depi Nouyòk wi m soti a vye moumou mwen pou m pran van Pòtoprens men fi a sa salopete li. Sa m ta swete ba yo sòti. Wi. Anvan Betty vini, m panse fò n ta prepare chanm ni an. M pa konn sa w panse. Oh, sa se yon bèl ide wi. Okontrè menm, menm, menm. Si Andre te gentan kole dal la anlè a, nou t ap gen yon pi gwo plas pou Betty paske ti chanm 2 a twò kwense pou m met Betty. Wi, l kwense vre. Mwen men sa m panse. N ap fè Dezimèn travèse nan depo a, Octavio a Andre ap debarase l pou li, epi Betty ap enstale l nan chanm li an. Oh, oh, se yon bèl ide, madan Andre. Oh, mete l nan depo a pou n mete Dezimèn ladan l. Okontrè, nou pa t bezwen ret tann mwen fini. Nou te fè sa avan menm, avan m antre pou n te mete Dezimèn dèyè l tou. San m tou pale avèk li deja. Valè kont Andre fè avè m pou koze sa a, Lè l pa jwenn anyen pou l di m, li di m, o, o, se kretyen l ye, li pa ka gade sèvant lakay li mal. O, o, ki moun ki kretyen an? Andre kretyen an? Enben, si Andre kretyen, madan e Andre, mwen menm se manman Mari. Moun sa yo konn ki jan yo ye. Depi yo bezwen pase sou yo, blo may ou, yo pran pòz kretyen yo sou moun wi. O, Andre kretyen. Bon, medam, sa di si nou leve yon jou nou pa kole dan sou po do m, Sanble nou pap viv. Kote w soti la pousyè ou vin tonbe lan je nou la? Kisa w ye lan kay la moun pa ka pale avèk ou? Depi yo di Andre tout plim leve sou do w. Men non se pa sa. Se toujou André mal fè sa, André mal fè si, André ap fè m fè jalouzi. Men nou pa janm di mèsi André pou efò l fè, mèsi André pou jantiyès li. Se kòmsi tout byen l fè se mal li ye pou nou. On jou n gen pou n ap chèche m nan Pòtoprens. Mè wi, yon jou nou gen pou n chache w nan Pòtoprens. Antouka, avan w fonn tankou yon bèk nan solèy, degaje w pou koule beton sou vye kay mwen mwen tanpri. Men, ou wè, w ap pale, se kòmsi w te gentan ban m kòb pou m koule beton an deja. Poko, André, ki fè m gen kòb pou m ba w toujou? Men, ki jan l te ye, Manmi Prela? Kouman l te ye? Ban m di w yon bagay, André. Moun pa konn manje kòb mwen non mwen menm. Si w konprann w ap manje kòb mwen an avèk bòs de sès ou a, w ap viktim wi tande. O Letènèl, kilè w ap ban m jistis mwen? O, se tou nòmal pou mande jistis ou. M ba w kay pou rete, ou pa konn ni le premye ni le 30, epi w mete bòn ou anndan vye kay mwen met sou li, ou pran baryè m ou pentire l an wouj met sou li, se pou mande jistis, alò Bondye li menm menm, se pitit Bondye w ye, mwen menm se bèlmè m Bondye ye. Andre, m ap di w yon bagay, pa kite m lage sòm 91 lan dengwenn ou tande, m ka lage l nan dengwenn ou chak jou, si w konprann w ap manje kòb mwen, o, ou bezwen jistis. Bon, sanble se kalman w poko pran maten an. Lè w deside pale avè m, w a rele m. An m monte anlè a. Ou moute anlè, w al anlè, e pou w te rete, Andre, pou m te kase met lan men w. Ou genlè konprann w ap fè m peye bèf pou kabrit. Hein? Ou ka pi vòlè pase m, Andre, men w pa fouti entèlijan pase m, pase m double klas mwen mwen menm. Eskize m wi manmi Prela. Andre konprann mwen menm se piya m vin bay Pòtoprens. Epi madan Andre a pi ipokrit toujou. O wi m ap vini manmi. Hein m ba nou kay pou n banbile konnya soti pou n touye m pou n pran Desimèn. Dezimèn! Dezimèn! Dlo kaka pou mwen. Men mwen wi manmi Prela. Pote enpe dlo ban mwen. Bon, lè manmi Prela ap pale, ou pa janm ouvè bouch ou pou di anyen. Humm. Bon, sa m gen avè w menm? Bon Andre, m vin jwenn ou ak sè w. M pa kwè lè n ap regle zafè lajan nou sa regade m. Men sa pa regade w. Men si se pou te jwenn pou te pale m mal avèk bèlsè w. Se mwen se yo tou. Ki kote w wè Andre ye lan kay la? An, pou di m pa wè l sou do kay la a? Jezimèn! Wi manmi. Apa w sòti yon dlo pou. Poukisa w ban m dlo glase sa a? Eskize m, eskize m manmi. Se konplo n ap fè pou n tiye m, pou n pran vye kay. Anben nou pa sis tande. Oh oh! M pa di w, se konplo yo wi, men se mwen se yo tou. Madan Andre a mwen menm, gade.